Salut tout moun, byenveni sou chanèl pa w la ki se Alicie Bonkira. Ebyen nou sonje m te fè yon ti videyo, m te di kiyès nou ta renmen ki meyè atis feminen pou 2021 an. Ebyen, rezilta a tonbe, Ticket Magazine bay rezilta a, gen moun ki pa kontan, gen moun ki kontan. Nan lis moun li bay yo, se Phyllisia Ross epi Rutshelle Guillaume. Ou konn Rutshelle Guillaume te fè mizik Rete La, Phyllisia te fè Imaj Posib. E se atis sa yo, se 4, li bay Rutshelle Guillaume epi Darline Desca. Darline Desca fè 3, se 4 fi. Darline Desca epi Vanessa Désiré. Gen anpil moun ki pa kontan rezilta a. Yo di Rutshelle genyen chak ane, se Rutshelle ki pran meyè atis pou ane. Anpil pale anpil. Epi pou Rutshelle retounen pou li pran meyè atis pou 2020 ankò, yo di Rutshelle se yon sèl mizik li fè ki se Rete La. Rutshelle pa merite plas la. Anpil pale anpil ap fè. Ou menm kisa w panse? Èske nou satisfè avèk rezilta a? Paske Ticket bay Phyllisia Ross epi Rutshelle Guillaume, kiyès ankò, Darline Desca epi Vanessa Désir. Gen anpil moun ki fache. Yo di Rutshelle pran twòp. Chak ane, li menm a Tony Mix toujou pran meyè atis. Ane a se Darline Desca l te merite. Nou konnen Vanessa Désiré tou, li se youn nan meyè atis pou 2020. Gen moun ki di li te sipoze mete Blondedy Ferdinand, paske Blondedy fè anpil mizik tou, li fè hit pou 2020 an. Gen moun ki di li te sipoze mete Florence, gen moun ki di se sèlman Darline Desca ki merite kouwòn nan. Yo di te dwe mete ta Famille Soleil. On bann pale anpil ap fèt sou entènèt la akoz de rezilta Ticket Magazine. Ta sanble moun yo pa satisfè ditou, ditou, ditou de rezilta pou ane 2020 an e se premye fwa yo di yo pa satisfè, yo fè yon bann pale anpil, yo di Ticket Magazine mete 4 ak 4 atis, li pa t bezwen mete yo, e chak nan yo se yon sèl grenn mizik yo fè, Darline Desca menm fè 2 pandan ane a, Darline Desca jwe plis, yon pakèt pale anpil. Mwen menm m pa konnen kiyès ki jwe plis, m pa t konnen si li ladann tou. Afè moun ki jwe plis pandan ane a, m panse se moun ki fè plis hit. Yo di Darline Desca jwe plis pandan ane a, epi Darline Desca te fè mizik a Roody ki se M pa kyè, li te fè yon mizik ankò. Yo di e Darline Desca k merite l. Rutshelle nou konnen te fè Rete La, yon bèl mizik ki te fè anpil pale anpil, bèl bèl mizik. Men moun yo di ane sa Rutshelle pa t sipoze fè pati meyè atis. E Darline Desca sèlman ki te sipoze fè l. Mwen menm m pa konnen, nou menm n ap di èske nou satisfè avèk rezilta a? Èske se Darline oubyen Rutshelle oubyen Vanessa oubyen Phyllisia? Èske nou satisfè avèk rezilta a? Se sa n ap kite nan espas kòmantè. Si w kontan pou Rutshelle oubyen Phyllisia, w ap ekri l. Si w kontan pou Vanessa, w ap ekri l. Si w kontan pou Darline Desca, w ap di se Darline ki te merite l sèlman. Men nou konnen se 4 meyè an, se 4 sa yo chwazi. Nou gen Rutshelle Guillaume, Phyllisia Ross, epi nou gen Vanessa Désiré, nou gen Darline Desca. Se 4 atis sa yo nan fi yo, atis feminin, se yo menm yo chwazi. Ebyen mwen menm kisa pou m rete pou m di nou? Chwazi, èske nou kontante? Sorry, èske nou kontante avèk rezilta an? ki atis nou te vle, paske nou konnen chak ane se Rutshelle, se Tony Mix, ane a. Bagay la vin yon lòt jan, bagay la vin yon lòt fason. Mwen m rete pou m di nou, tchaw, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Pa bliye kite yon like, ede nou pataje videyo a, se sèl fason ou kapab ede nou. Kite yon like epi kite yon kòmantè. N a wè ankò nan yon lòt videyo. Tchaw, tchaw.